Se pa de bèl travay, men n pa jwenn konpliman. Savè lavi pike nan bouch nou kon piman. Pandan nou kondiman. Kidnape m, kidnape m, kidnape m. Sa k cho, sa k cho, byenveni a tout moun ki branche Cho Fresh TV. Ebyen nou pote pou ou yon bèl emisyon ki rele Sa k cho. Ebyen e kote nou detèmine pou nou kapab pote limyè sou tout atis, DJ, businessman avèk tout pèsonaj piblik k ap fè yon bon travay nan kominote nou an. Alò nan premye sòti cho a, nou gen avèk nou yon bèl atis ki pase de prezantasyon, se atis Baby Fé, kote nou pral pale avè l e de mizik li gen pou sòti. E anplis misye gen yon albòm k ap prepare ki gen pou sòti trè byento. Nou pral fè lepwen sou tout bagay sa yo. E nan menm cho sa a, n ap gen yon ribrik ki rele 10 sou 10, kote atis la pral gen pou reponn 10 kesyon. San pran tan, e n ap mande pou atis la kapab prezante li epi pale nou enpe de mizik la epi albòm li gen pou sòti. Yeah man. E m ap salye tout telespektatè ki branche show a. So, e aswè a se yon plezi pou m la avè nou. Jan n tande a, se Baby Fé. Baby Fé ki gen vrè non li Deravin Benald Augustin, m se moun Fò Libète. So, m fè etid klasik mwen isi a Fò Libète epi m te vin kite isi an. E pase Okap, e de Okap pou m ale Pòtoprens pou yon etid inivèsitè. So, epi m tounen lakay mwen menn apre etid, so kounye a m la. Yeah, jan n tande a, jan n tande prezantatè a di l la, m gon mizik la ki anonse la k ap soti mwa sa menm, ki se 15 la. Pa rete anpil jou la pou mizik lan soti. So, s on mizik ki rele Kidnape m. So, depi moun nan tande kidnape m, m panse kòmsi se bagay ki fè moun, kè moun sote, ou konprann, se bagay ki gen, ki kite anpil move souvni, men m rasire nou ke nou pral renmen sa k pral di nan mizik la, kòmsi nou pral rejwi, ou konprann sa m di w la, so nou pa bezwen fè kè nou sote, n ap renmen mizik la. Epi, m ap travay la sou yon pwojè albòm la, yon albòm k ap gen 10 mizik sou li, so, mwen menm, Mwen menm, sa m tande, sa m bay, m kontan, m renmen sa m bay yo, e staff mwen an tou, yo apresye travay k ap fèt lan, so pa ret anpil bagay pou albòm nan fini la, e albòm nan gen pou l soti nan mwa mas k ap vini la, m p ap bay dat, epi m poko ap bay tit albòm nan, ni atis ki pral sou albòm yo. Men sèl sa m ka di, se ke s on albòm 100% lokal. Ki gen beatmaker yo ki se moun isi an, moun Fòlibète ke n ap gen pou n dekouvri yo. Epi studio a se So Fresh ki pwodui albòm nan avèk pwodusè nou an, nou konnen l deja, Boss To Me. So epi DJ Crash tou ki la avè nou nan studio a Tripòt. Donk s on bagay 100% lokal e kwè m nou p ap desevwa nou. N ap renmen sa nou pral tande a. Se Show Fresh TV, ret branche, n ap retounen. Se pa de bèl travay, men n pa jwenn konpliman. Savè lavi pike nan bouch nou kon piman. Pandan nou. Nou retounen nan dezyèm pati show a, kote ke nou pral poze atis la 10 kesyon e nou espere ke l reponn 10 sou 10. Baby Fé, depi kilè ke ou kòmanse nan mizik? M debite an 2017, se te pou epòk te gen Copa America Centenario a, yon kolabo ki te gen Boss To Me avèk kèk lòt atis ki nan kapital la. So, men ofisyèlman, m lanse karyè mwen an 2018 lan la. Ki mizik ou fè ke ou pi renmen? Mwen. Bon, e sa ap goumen antre mwen epi an reyalite. Èske sa rive ke ou fè yon mizik deja men ou pa twò renmen mizik la? Wi, sa rive m gon mizik m fè kòmsi m pa twò renmen l so, men sa pa anpeche ke s on bèl mizik. Ki pi gwo satisfaksyon ou genyen deja depi w ap fè mizik? So, se ke depi m la, depi nou antre nan mouvman an isi a Fò Libète, so, moun yo wè ke nou grandi, gen pwogrè ki fèt, e lè moun yo kontre avè m nan lari, yo di sa, sa s on lòt bagay, mwen renmen sa. Si toutfwa se pa t So Fresh ki t ap pwodui w, ki lòt lebèl oubyen ki lòt pwodiktè ou ta swete travay ansanm avèk li? So, m pa konnen a lavni, men pou moman an la, m pa gen sa nan tèt mwen. So Fresh li ye. Kiyès nan 3 atis sa yo ou panse ou ka bat sou yon beat? Mechans-T, Ken-FS, Baky. So, M pa pè pèsòn non men, m son bon kòk. M pare m batay. Gen yon atis ki di ou poko janm fè yon goud nan mizik. Èske se verite? Pa vre monchè, okipe nèg yo. Gen ti bagay ki fèt, ou konprann. Nèg yo pa bezwen konnen, ou konprann, men gen bagay ki fèt. Si sa ta rive, yon fanm kraze telefòn ou, kisa w fè? So, sa pou m fè man? Li gen rezon l, li gen rezon l pou sa, menm si mwen m pa konn rezon an, men li gen rezon l man. Sa poko janm rive ke ou leve men sou yon fi? Malerezman wi, sa rive man. So, m dezole cheri a. Ki laj ou? Ki kesyon sa mesye? Yo, ebyen mesye, yo di m gon konplo k ap fèt pou yo touye m mesye. Ki laj ou? Nou rive nan fen emisyon an, nou remèsye w Baby Fe paske w te pase nan Sak Cho sou Cho Fresh TV e nou di w mèsi tou paske w te reponn 10 sou 10. Nou pa konn èske w gen yon dènye mo non sèlman pou mizik ou gen k pral sòti la epi sou albòm ou an. So, e M ap mande tout moun pou yo ankouraje men, ankouraje atis lokal yo. Mizik la pral soti la, aranje nou pou n pataje link mizik la, pouse mizik la pou l rive lwen. Ou konprann sa m di w la, albòm nan tou, albòm nan pral soti. E met ti bagay nan men nou. Isi a nou pa gen pwoblèm talan, nou pa gen pwoblèm atis, moun ki konn chante, moun ki konn fè mizik. Nou gon pwoblèm moun ki konn apresye, ou konprann sa m di w la. Donk, li lè kounye a pou n vin jwenn avèk atis yo, epi pou nou voye lakay monte men. Mèsi Baby Fe, mèsi a tout moun ki te branche Show Fresh TV, nou baw randevou pou byento, epi nap tou anonse w ke moun nap genyen nan Sak Cho trè byento se DJ Ruby Mix. Tchaw! A la pwochèn! Se pa de bèl travay men n pa jwenn konpliman. Savè lavi pike nan bouch nou kon piman.